Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a se avèk anpil plezi pou m vin pataje avèk ou de choz enpòtan e ki trè enteresan ke ou dwe konnen. Ebyen, nan videyo jodi a vin pataje avèk ou kòman ou kapab anvwaye yon foto touni bay mennaj ou oubyen madanm ou, osinon boubout lan, jan ke nou di l la. Ok, se yon bagay ki trè senp. Non sèlman yon foto touni, ou kapab voye yon dokiman, ou pa ta bezwen pou pèsòn moun wè ki dokiman ke ou anvwaye avèk zanmi sa, kòmsi ou kapab mete yon kle sou li. Epi lè foto a rive jwenn moun nan, w ap voye modpas lan apa bay moun nan. Se alèd de modpas lan k ap pèmèt moun nan ka wè ki jan de foto, ki jan de dokiman ke ou voye ba li. Ebyen, pa bliye abone a chanèl la. E pa bliye mete yon like nan videyo a. Ebyen, men kòman pou abone avèk chanèl la epi n ap tounen aprè poz lan. Ok, ok, nou retounen aprè poz lan pou videyo a. Pou nou demare, nou prale sou Play Store, nou pral telechaje yon ti aplikasyon k ap pèmèt ke nou fè sa. Nou prale nan ba de rechèch ki anlè a. N ap tape sa konsa, se IM. IMGD PDF, men ni nou tou klike sou li. Ok, men aplikasyon an la, kote nou wè m ap pase kise a. M ap klike sou li, m ap fè enstale. Ok, apre kèlke segond, lè l fin enstale, m ap tounen. Ok, aplikasyon an gentan fin telechaje, n ap klike sou li la, kote nou wè m ap pase kise a, n ap fè ouvri. Ok, koulye a nou sou aplikasyon an la. Nou gade byen, ou wè nan pati sa la, anba adwat, kote nou wè ti sin plis la, m ap klike sou li. Epi m ap fè otorize tout ti pèmisyon ke l mande nou fòk nou ba li l. Ok, lè nou rive la, e n ap chwazi foto a, pa egzanp, m chwazi foto sa a. Epi nou fin seleksyone foto a. Eskize m. Ok, foto a fin seleksyone. Epi nou prale anlè adwat kote ki make done nan, n ap klike sou li. Ok, men foto a gentan vini. Nou prale anlè adwat kote nou wè ki gen ti sin wouj lan, la konsa, kote nou wè m ap pase kise a, m ap klike sou li. Ok, li pral ouvri fenèt sa ban nou konsa. Kisa l di nou nan pati sa? Premyeman, li mande fòk nou bay foto a yon non. Pa egzanp, mwen menm, mwen chwazi m bay foto a non sa. Mwen rele foto a bon bagay. Mwen rele l bon bagay. Ok, mwen rele foto a bon bagay. Ok, dezyèmman, sa ke l mande nou, li mande nou yon modpas. Fòk nou bay foto a yon modpas. Pa egzanp, modpas ke m mete nan foto a, mwen rele foto a 2020. 2020, lè m fini m ap fè ok. Ok, epi m ap fè yes. Ok, foto a gentan ap telechaje la. Ok, sa a n ap gade la a, se yon anons ki monte sou aplikasyon an. Nou konnen depi se sou Play Store nou telechaje yon aplikasyon, nou ka toujou wè ti piblisite k ap monte sou li. Nou konnen alèd de piblisite a, e sa ki gen ti grapday k ap pèmèt moun nan resevwa de ti revni mete nan pòch li. Ok, e m ap tounen. Kounye a la n ap gade la, men ni anlè a la, anlè la kote nou wè m ap pase kise a, kòmsi la, wè n ap gade foto a bon bagay, enben men ni se foto a sa. Kisa m ap fè la mwen menm, si m bezwen pataje foto a, m ap klike sou sin pataje a la, tout anlè adwat, epi l ap voye nou sou WhatsApp, sou tout aplikasyon ke nou genyen yo. Mwen menm m ap ouvè WhatsApp la. Ok, m pral anvwaye foto a avèk yon moun. Pa egzanp, m chwazi moun sa konsa, m anvwaye foto a avè l. Se yon egzanp ke m ap pran avè nou, m pral montre nou. Ok, foto a, m gentan anvwaye foto a ansanm avèk moun sa. Ok, ban m ekri moun nan pou m kapab voye modpas lan bay moun nan. M ap klike sou foto a, ban m di ok, men modpas lan. Ok, men modpas la. Ok, m kapab voye sa bay moun nan konsa. Men depi m, men modpas la, ban m mete lòt modpas la anba, 2020. Ok, men modpas la. Men, depi m pa fè l konsa, lè moun nan rive l ap jwenn bon bagay monte sou telefòn li. Pa egzanp, an nou klike sou bon bagay pou n ka wè sa m di a, èske se vre. Nou klike sou bon bagay. Kounye a la, e n ap fè ouvri sou li. Ok, kou la nou klike sou li konsa. Ok, li make ce fichier est protégé. Sou nenpòt lang telefòn ou an ye a, l ap make yon bagay kanmenm. Ok, men l ap toujou mande w kote pou mete modpas lan. Pa egzanp, ban m mete 2021. Ban m fè ouvri, ann swiv yon bagay pou wè la, yo di modpas enkorèk. M ap retounen ankò, m ap mete 2020. 2020, an nou fè ouvri pou nou wè. Ok, èske nou wè foto a? Ya, sa vle di pa gen blòf nan sa. Nou kapab retounen. Ok, se konsa nou kapab anvwaye yon dokiman avèk yon modpas bay nenpòt zanmi ke nou genyen. Swa se yon foto touni, oubyen tou yon lòt dokiman nou pa ta vle pou pèsòn moun wè l, nou kapab di se yon bagay prive, kòmsi yon bagay pèsonèl. Ebyen se nòmal, se trè senp, trè fasil, nou kapab fè sa. Nou kapab anvwaye dokiman avèk zanmi an. Ebyen, mèsi paske w te gade videyo a jiska lafen. E si w te renmen videyo a, pa bliye mete yon like anba videyo a, epi pataje l pou fè yon lòt moun wè l. Epi pa bliye kite yon kòmantè pou di kisa w panse, si sa mach, epi di m yes nan kòmantè. Si gen bagay ou pa konprann, ekri nou nan kòmantè n ap reponn ou. E si w gen yon chanèl YouTube ou ta renmen m abòne avè w, pa bliye ekri m nan kòmantè. Mèsi paske w te gade videyo a jiska lafen. Babay tout moun pou yon lòt videyo ankò epi tchaw.